levanjil, j'assume, men youn nan pi gwo kou ke ti towo sa pran la jodi an, se ke amè gri misye te genyen an, li te konn tout channmas avè l ap monte desann, enben chèf gang Manno pèdi machin sa, lapolis rekipere l avèk 3 lòt machin, antou 4 veyikil rekipere. Sof ke m pa vle deranje mesye yo nan sa y ap fè la jodi an lapolis la. Men mesye ban m di yon ti pawòl non, m poko bezwen di anyen men lapolis la, polisye, m pral pale avè nou talè. M konnen sa n ap fè a se de bagay ekstraòdinè. Men, m pa konnen non, men, bon, m pa gentan pale avè nou, men paske la m pa ka deranje anyen, ban m avanse nan jan m ap avanse a la, oke? Epi ban m reprann pou tout moun. La a, nou nan peryòd kote ke n ap fè, se yon challenge tèt chaje ke n ap fè la. Nou p ap pibliye okenn foto bandi debou. Ni nèg la mèt fè videyo l, kenbe videyo l pou li. Men deja fè plan, met plan sou telefòn ou, chache megabayt paske nou pral pibliye. Nou p ap pibliye, nou p ap difize, nou p ap bay, tankou jan nou ap fè l la, nèg la fè yon videyo epi n ap, non, nou p ap sikile bay okenn moun. N ap sikile bandi ki kouche pa bandi debou. Ok nèg la mèt di sal vle fè sal vle pa sikile yon mesaj ke lap voye etc pa gen sa tout foto bandi oubyen imaj videyo nap sikile se kouche pa debou nèg la mèt fè videyo lap bay presyon pa nan blag jodi an lapolis jan n di an detwone e kanapevè piske yo gon longè davans sou kanapevè e. Ban m pale a ti mesye ki malerezman petèt pa gen twòp eksperyans nan metye a oubyen ki pa genyen yon jan lè y ap goumen pou yo goumen byen. Mesye, bay enfòmasyon sou kijan lapolis ap mennen operasyon l, zòn estratejik, sa pa, li pa pral fè de ou yon gwo jounalis. E m pa kwè sa k fè de moun gwo jounalis. Nan sa n ye la, nou pa bezwen vedèt. N ap mennen yon batay pou n atenn yon objektif. Mwen menm, e 18 me, nou konn randevou a deja. E depi Pòtay, m ap kòmanse live jiskaske m rive devan vilaj la. Men, gen yon ti bagay nou pa bezwen fè. Nou pa bezwen kòmsi pran pòz se nou k pi move ke tout moun, se nou k ap frape pou tout moun. Epi jan m di moun yo, nou pa bezwen pibliye foto nèg sa yo k debou. Nou pa bezwen pibliye foto nèg ta debou. Nou pa bezwen pèsòn nèg debou. Lè sa a, se djòb nèg la w ap fè. Nou pa bezwen fè travay sa a. Nou p ap fè djòb pèsòn moun. Oke? Sa n gen pou n fè a, n ap fè l, e y ap fè l jantiman, e tout bagay fini. E nèg yo konprann mwen wi. Bon e pa ankenn nèg kap fè divèsyon. Mwen menm sa a lapolis m konekte. E pa valpa kap voye monte pale tenten. Mwen menm se ak lapolis mwen konekte. Se pa ak ti bandi kap fè tenten. Sa di map chèche sa moun e lapolis. E map travay pou lapolis, pou la nasyon, pou la sosyete ayisyèn. Sa di m pa kap travay pou m ap krache sou travay lapolis ankò. Se verite pou m bay. Ekoute. Misye fin bay presyon pou ka entimide lapolis, men lapolis pa panike. Okontrè nèg yo kontinye avanse. Ou wè la lapolis retounen sou Bisantnè. Eben jodi a, ou ka remake gon imaj ke m pataje sou paj mwen, gon gwoup sansal ki genlè panse se jwe lapolis ap jwe toujou. Epi yo retounen vin bwè kòb yo anba. Yo vin kale kòb yo, kale kò yo sou Sent Bènadèt la, desann bò komisarya, paske ou konnen e yo k okipe l. Se moman gen yon patwouy k ap rive, yo gen lè pa t atann. Mesye nou fè yon kou rate. Se gade n gade epi bal pete, nèg kouri, nèg tonbe, zam rete, deblozay. Nou bezwen ti kou sa yo. Nou bezwen ti kou sa yo. E dezyèmman, e sa t fè mwen di ke mwen menm si mwen menm lapolis m ap mennen operasyon nan zòn sa, m t ap di zòn nan steril. M t ap bloke tout sikilasyon nan zòn nan pandan 2 semèn. Dayè si moun yo t ap viktim, yo pa t janm ka pase la, yo konn ap pase nan mòn, yo pa ka gen pwoblèm si wout la bloke pandan 2 semèn. Pandan 2 semèn sikilasyon bloke, lapolis ap opere. Epi n t ap wè si n pa jwenn yon solisyon ak peyi a. Paske gen 2 nèg ki sou yon motosiklèt, epi gen yon ide ki di nèg yo tcheke, sa k fè m di w lapolis ka bay rezilta. Se volonte t manke. Epi lè yo gade nan do misye, men longè gòl zam ni rèd. Nèg sa yo pa la ankò. Gon bon sòlda nan gang Ti Lapli. Misye pa la ankò. Misye rele Fenel Dimanche. Misye pa la ankò, misye mòtèlman blese jodi a. M pap di plis, se bilan m ap tann. E dayè lapolis konnen sa deja. Gon sèl bagay n ap tann. Menm si n te pran 50 nèg atè a, l poko janm vle di anyen pou nou. Nou gon sèl bagay n ap tann. Paske m vle n konsyan de sa. Se pou la premyè fwa depi prèske yn dizèn dane, plis, plis d'une dizaine d'années, se pou la premyè fwa bandi panike konsa. La peur a changé de camp. Ekoute, sa fè kèk tan, pè a chanje de kan. E si gon nèg ki trè panike jodi a l rele Izo, 5 segond. Donk tout sa misye ap fè la yo, se jis pou la konsomasyon de medya, pou kapab twouble medya sosyal yo sitou, pou kapab twouble vijilans moun, pou kapab mete kòmsi pou montre ke wi li pa gen anyen l alèz, manti misye pa alèz. Gen detay ke m pa bezwen antre sou yo, men rete branche. Nou gen pou n swiv bagay yo. Bon, jodi a se anivèsè Maricia. M pa t wè sa non. Un très heureux anniversaire à toi Rachel Maricia Pierre. Donk, lapolis pa bese le bra. Lapolis kontinye ap frape. E mwen konfime jodi a gen bandi k tonbe, gen zam ki rekipere tou. Se sa lenfòmasyon. Yo rele m Theriel Thelus. Enfòmasyon k ap sikile, bon, mwen menm, jan m di nou an, ann kite lapolis fè travay li. Pa de presipitasyon, kouri, gentan lage de bagay, bon, ok. Men gen verite ladan l, sepandan, ann kite lapolis fè travay li. Ok, men bon m di w yon ti bagay. Efektivman, lapolis, antre giyimè, repran kontwòl komisarya Matisan. Tande byen sa m ap di a pou n pa defòme l. Sa vle di, bon, pandan jodi a la, lapolis pran kontwòl komisarya Matisan.